M kontan wi pou nou la nou vin Fè mizik, gade sinema, li pa twò fezab men lè nou pran lari, nou pran bon ti van sou plas, n ap gade moun, gade timoun k ap jwe, soti bèl ti kote a, nou fyè bebe. Mwen mon cheri. E pa di, mwen ta renmen pou nou gen yon timoun konsa, lè nou vin sou plas la tou, pou w ap jwe ansanm avè nou. Men w konnen bebe, n ap travay sou sa paske Bondye konnen. Menm jan aswè a menm Bondye ka ban nou bebe. Ebyen n ap priye Bondye. N ap priye Bondye paske w konnen fò nou gen timoun nan fwaye a. Menm jan nou renmen an, nou, mwen renmen w, m ta renmen gen yon timoun pou ou. M ap santi m pi fyè. Toutan m pa gen yon timoun pou ou, m pa santi m byen. Ebyen n ap priye Bondye. Ou konnen cheri, n ap toujou viv byen. Plis ke sa toujou. Dlo a bon wi genlè. Yon dlo gaz wi bebe. Ya. Mwen menm m pa ka bwè dlo toujou. Epi yon katchonn tou nan kò wi cheri. Bon dlo. Ou konnen m konn bwè vye dlo, nou pa konn bwè vye dlo ma cheri. Bon dlo wi bebe. Bwè vye nèg on lè te genyen. Misye pa konn bwè bagay sa yo non. Bebe w toujou ap fè m wont poukisa wap se bon moun li ye tou cheri. Li pa fè wont. M ap pale de jèn jan, m ap pale de jèn jan. Non pa di li pa te ka ban mwen sou dlo li ye m te ka di mwen swaf la cheri mwen cheri. Dakò? Se pa sa sou sa nou vin kanpe la cheri. An nou pase trè sou sa. Pa nou menm nan mize paske se kounye a n ap jere jan pou nou viv, kòman pou nou konpòte, kòman pou nou pale. Ou konprann? E bebe, kilè n ap tounen lakay la la? Nou pral ale. Non, nou fè ti reta toujou. Nou pral pase nan makèt la pi devan la, nou wè si nou te ka pran ti krèm. Erè nou fè bebe pou nou te pa fè chosèt menm. Ah wi, sa w di a se vre wi. Se pa manti vre non. Nou te pase achte bagay nan makèt la. Wi, n ap pase nan makèt la, n al achte krèm nan. N ap achte yon bwat paske pou nou nan fritè a. N ap achte pou byen. N ap mete nan fritè a paske sa se bon aprann. Non, e pa menm E pa pou, e pa pou, se pou, se pou ou paske mwen menm gen. Gen la tou. Sa k ap fèt? Wi, men. Ah, bagay kontwòl. Ya, konnen nou la. Ya, ok. Ya. Mwen santi m fyè de ou cheri. Mwen renmen sa, mwen renmen sa cheri, m fyè. Paske ou se yon bo gason. M pa t al mete w, m pa al mete w kote moun, bann moun ap wè w, ou rete la kote w rete a, kote prive. Ou bo gason, ou bèl epi ou abiye m chè, ou abiye chè bebe. M santi m fyè paske ou pran m nan men misye, ou pa, m pa mal ke sa cheri. Non men m pa janm pran nan men misye. Ou pa misye sot pase la e wè w, li etone. Wi m wè sa wi paske bon mwen pa menm wèl non lè lap vini si w pa salyel mwen pa wèl non bebe. Mwen pat panse si l tap salye non cheri. Ou pa gen avèl? Poutan l ka gave w se madanm nou pran wi. Konnen yo di politik tè politik a fanm se pa fèt politik ye. Ebyen m ta konseye w cheri pou w ta ka veye kò w ansanm avè misye paske w deja konnen se madanm nou. Ebyen ok cheri, je t'aime. Mwen chita la peyi mwen bon. Sa m ta fè pou retire se zafè kesyon. Ou konprann, men malgre sa, m konprann sa m ap fè. Misye pa wont wi, l ap vin salye m. Epi sa k pi rèd la ankò, malgre m salye li paske m pa t santi m te ka konn parèt mal la, m pa salye l paske m pa renmen sa. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm avè l. Konn kontinye konsèy pou m mande Junior. Ou konprann, men sa k ap trakase m nan, li menm m dòmi mal dòmi, m toujou ap panse ak sa. Pa gen pwoblèm. Kèk mwen te fè sèl m gade wè, e kòmsi vagabon genlè menm kote a, menm pòs li ye. Gade wè dan Sent-Li la, pa gen wout ankò. Pa gen vwa, pa janm konn sa. Li pa t janm konn abitid tan pou ap retounen. Cheri, jan m wè mesye ap gade nou la, genlè nou p ap ka rete la non, paske li ka gen atansyon nan tèt li. Ah, misye pa sou bò. Non bebe, atansyon pa kapon cheri, n ap fè sa. Nou prale bebe, m pote dlo a pou ou. Paske misye, ann ale non cheri, ou konnen. Nou pase. E kach. Yo, pale yo menm tonton. Ok, frè m. Dakò. Nou fè kò nou vin la. Nou vin kò. Bon bagay sa, sa ka fè mwen fè la. Mwen tout Junior yon dènye konsèy. Konnen Junior p ap dakò avè m. Junior p ap dakò non bon. Men de tout fason m prale kanmenm paske lè w gon zanmi, fò w tande pawòl li paske m fè misye yon pa de konfyans paske misye di m nan tout sa ke m ye m mèt adrese l, l ap la pou mwen. Shit man, depi talè m ap tann Joe sa la menm, Joe sa poko vini menm. E misye di l bezwen m pou l pale ansanm avè m. Kote misye ap soti la menm? Shit, m pa renmen tann moun anpil non menm. Fò m ta rele misye wi menn, pase pou wè sa menn. M pa renmen tann moun menn, pito se moun k ap tann mwen menn, pase m toujou rapid menn. Shit. Yo, kolonn, sa k gen la? Nou anfòm, e pou ou? Nèg anfòm, nou la, n poze, n ap mete may menn. Bon, pou vre m ap tann ou la, ou pa janm parèt menn. Bon, mwen la epi mwen la menm, m ap vini menm, paske m te di w nan wout la m ap vini. Ou konprann, m pran sou wout kouri. Kote menm bò San Miguel la ap tann. Ya bò San Miguel la menm, m kanpe la bò polis kouche a, m kanpe la m ap tann ou menm. Paske m fè tout tan sa kanpe m ap tann ou, se paske w di w gon bagay enpòtan pou di m ki fè m rete wi menn. Ah, ok, pa gen pwoblèm menm. Bon, m panse m ap rive sou ou la, ban m 3 minit konsa. Anben ok, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Tchaw. Dakò, bye. Ya, ok. Shit man, bagay m rayi wi menn. Nèg la ba w randevou menn, li di w l ap vini menn, ou fè yon pakèt tan chita ap tann li. Yo, tout tan m se kòb li ye menn, fò misye ta parèt kounya menn. Shit man. Antouka m ap tann li pou mwen. Junior, Junior! Oh, my nigga. Sa k la frè? Yo, m la lontan wi menn. Monchè, eskize m. Tout tan m se kòb li ye menn. M la tout, m la. Vin nan nou kanpe bò isi a non menn. Kèt machin nan sal menn, depi avan yè m pa lave machin nan menn. Chay, ban m pase bò isi pito menn. Di m non sa k gen menn, paske m la lontan menn. M la lontan m ap espere w menn. Paske w di m ou gon bagay enpòtan pou w di m ki fè m rete la menn, paske tout tan m se kòb li ye menn. Baz, w a eskize patnè w menn, konnen depi m di w mwen sa m pa renmen yon moun fè m, ou konnen m p ap renmen pou l fè m. Wi, ou konn. Sa vle di ke e pa fòt mwen menn, yon ti pasyans pou mwen menn, se sa k fè m pa t ka. Non, kòm m gentan la deja, se pou pasyans mwen m gentan pran pasyans. Si m pa t pran pasyans, m t ap rete la toujou menn. Ok men bon. Sa w konnen menn. Monchè m bezwen w pou yon konsèy kòm mwen te di w. Yeah. Wi men ban m apiye nan kou menn. Èske w konprann? Paske machin patnè m m pa ka kraze l men ou konnen moun pa sou machin moun. Wi men se sijè ke m te di w m bezwen konsèy nan men w. Monchè e pou sa jodi an la m te di w tann mwen. Ilèvrè ke m konnen w sot travay men. Wè men. Travay sot travay fatig men pou patnè pa gen anyen w pa ka fè. Nèg ka fè sakrifis pou ou a de vrè moun nan, se patnè pou. Wi, kidonk menn, ou konn sa m sot wè la menn, depi avan yè m gon bagay k ap kòmsi domine m nan tèt mwen menn. Yo, sa m te ka di w menn, sa vle di, e pa mete plis, pa mete panse nan tèt ou, gen ka eseye de panse ke ou pa met nan tèt ou menn, paske ou konnen, gen ka eseye de panse lè w mete yo nan tèt ou menn, sa pa, sa ap afekte w anpil menn, ou konprann. Junior, m ka di w yon bagay menn. Tankou, ou konnen gen moun ki ka pèdi yon milyon dola. Li pa pa bay tèt li pwoblèm pou sa. Kòman? Li ka pèdi 1 milyon dola, li pa bay tèt li pwoblèm pou sa. Epi li ka gen 100 dola, li pèdi 20 dola ladan l. Li santi l vin gen pwoblèm pou tout vi l. Li ka menm arive komèt nenpòt zak. Kòman sa fèt? Di m non, tankou yon sipozisyon, yon sipozisyon, te m pran egzanp la sou mwen menm, pou m ta gen 1 milyon dola ki pèdi, pou m pa ba tèt mwen pwoblèm, epi pou m ta gen 500 goud, epi 20 dola pèdi ladan l, pou m ta ba tèt mwen pwoblèm. Kòman sa se fèt? Paske m panse m te ka ba tèt mwen pwoblèm pou 1 milyon dola k pèdi an menm. Ebyen, se kisa? Se nan moman ou pèdi l la. Eksplike m. Nan moman ou pèdi l la, gen dwa se yon moman ki petèt te envilnerab pou ou, ki pa, petèt ou pa twò anwo, ou pa twò anba, se sèl soulye espò epi ou te gentan gen bidjè. E sèl 20 an k t ap ret pou ou, ou pèdi l. Sa w konprann? Epi ban m di w, epi nan jan w pèdi l la, kondisyon w pèdi l la tou. Ou konprann? Ebyen se menm sa m pral fè w konprann. Ou pa konnen m ka ap jwe, pa egzanp, ou te konn jwe nwa oubyen mab lontan? M te konn jwe mab, men m pa t konn jwe. Ok, ok. Ke l te mab, ke l te nwa, lastik tou, e te timoun ou te ye? Non, lastik m pa t konn jwe lastik. Ok, e vè sa l te ye a? Men m te konn wè kote y ap jwe l. Ya. Ou pa konn wè w ap jwe a yon moun, epi li parèt nan wonn nan oubyen m pran l sou mab oubyen kèk, ou ka fè kout 10 avè l, epi li parèt nan wonn nan pandan ke li mò, e ou genyen, paske se gen gan yo pèdi. Se sa. Ok. Epi li pase menm, li ranmase tout mab yo. Pandansetan li menm mò. Li mò. Sa vle di m genyen l? Wi. Ok. Mwen genyen l epi li menm ki mò a, li parèt de fwa m pouse l fè l ranmase tout mab yo. Epi kounye a la, sa vle di m pèdi petèt 2 mab oubyen paske m te gen dwa gentan fè 8 tou. Se sa. M pèdi 2. Ou konnen m ka, èske m pa ka goumen avè l pou 2 a? Non, ou ka goumen avè l pou 2 a kanmenm. Sa vle di se nan kondisyon ke l pèdi an, nan jan ke l pèdi an. Ebyen, se sa m vle fè w konprann. Sa vle di lè l pran 2 pa m nan, sa vle di se jan l pran nan, li montre m li pran nan. Sa vle di li montre m ke l ka pran, li gen yon kouray oubyen li menm, men se yon gason m ye tou. Imajine w. Ebyen baz mwen, se pou di se desizyon sa m pran jodi a la, Junior. Mwen vin kote w men kòm etan done m se moun ki renmen konsèy, m fè yon kout tèt kote. M pa t gen ide non pou m te pran konsèy nan. Monchè, sa, bon, konsèy la pa gen limit menm. Konsèy la pa gen limit. Sa vle di ou gen dwa pi gran pase m. Pa gen gran, li pa gen piti ladan. Ou gen dwa pi gran pase m. Osinon pi gran, ou oke, ou pi gran. Li te gen dwa gen yon timoun 3 zan, 4 an ki vini ki ba w konsèy, epi konsèy la ede w avanse menm, ou konprann? Konsèy la ede w avanse. Konsèy mwen pou ou menm, sa ou konprann? Nan lavi a tout moun fèt pou gen pèdan menm. Ya menm, sa vle di, sa pral depann de konsèy moun nan pral ba w la, ki pral rantre nan kràn ou an. Ou konprann? Sa vle di, ou gen dwa vin pèdi yon bagay jodi an. Sa vle di tout moun fèt pou pèdi menm. Sa vle di. Depi avan yè, menm, gon sèl ide. Ou konn lè m te kwaze a misye, lòt bò kote lè w te fin jwenn mwen, m t ap bwè a nan. Gon sèl ide nan tèt mwen. Epi aprè lè w te vin rele m ankò nan lòt fwa a, kote ke w di m men sa w te wè de misye, kote men li di m te kòmanse wè jan w wè a genlè bagay yo ka jan gate. Wi, lè m te wè moun yo te. Ti baz mwen, wè jodi a, m pran desizyon, m pa ka kache w patnè m ye, misye te patnè m. Wi, misye te patnè m. M vin fè w plis konfyans, ou wè si w wè m ka ba w tèm, m fè w plis konfyans. Alèz. M pa wè Edouard ka rete ap viv devan je m la menm. Tout sa k fè a, e pa pwoblèm, ou te wè m di w konsa, si w pèdi, pa egzanp, 2 dola oubyen kèlkonk jan l ye a, jan m te eksplike w li a, li p ap twòp pwoblèm pou ou, epi w ka pèdi sa, epi ou ka menm arive goumen. M pa Wi, mwen konprann menm. Chèt. Sa vle di machann zam tou menm. Bon, m di w bon, Yo, tande, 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 tande. Yo, ban m di w. Edouard se te yon bon grenn zanmi nou te ye. Ou konprann? Nou gen dwa pa fè l konfyans jan ke nou te fè l konfyans lan, men yo, sa vle di, ban m di w. M konprann sa w sot di m nan. Dekoze si w gon milyon, ou pèdi, ou pa ba tèt ou pwoblèm, ou vin gen 500 goud, ou 20 dola pèdi la, nou ba tèt ou pwoblèm. M konprann menm. Sa vle di, m ka konprann Edouard fè w mal, li pran madanm ou, ou konprann, li pran madanm ou. M konnen ou te renmen madanm ou, madanm ou te renmen w. Men, pa panse ke lè w fin detwi yon nèg pou yon fanm, fanm nan si te gentan ba w do, li p ap tounen jwenn ou ankò. Wi menn, jan m di w la menn, sa vle di, ou gen dwa tiye Edouard pou fanm nan menn. Ou konprann? Shit! Mwen mal alèz wi menn. Fanm nan gen dwa pa retounen vin jwenn ou ankò, sitou li wè w tiye yon moun ke l te renmen. Junior, m santi w pale, mwen menm m renmen konsèy. Ok. Yo. Pa gen pwoblèm. Mete dlo nan dife w menm. M pa di w pou w al chèche alèz ansanm avè Edouard. M pa di w kèt, yon mouch k ap ban m. M pa di w pou w al chèche alèz ansanm avè Edouard non. Men sa vle di keksyon tiye a, bagay sa yo, ay kondane nanm ou pou yon. Ok, men bon, m ka konprann men bon. Petèt se sa lavi bon. M eseye konprann tout sa. Yo, m ta espere ke ou pa mache avèk zam. Non, pa gen pwoblèm. Depi ou wè sa w fin di m la, baz. Ou wè sa w fin di m la, m pral depoze l yon kote. M fini ak sa. Yo. Si w ta wè yon moun kòmsi yo di w kite a mwen Edouard atè a oubyen w tande yon moun atè e pa mwen. An men si w vle menm. Paske wè sa m te konn di l. Paske se reyaksyon an. Paske ou toujou di w tou pa konn kilè w ap fè w mal. Se sa. Ou konprann se reyaksyon an. Pou mèt kounye a w konnen kijan ou pral konnen kijan w ap jere sa. Ebyen pa gen pwoblèm zanmi m kontan pou konsèy la. Ou prale pou kò w m mèt al depoze w. Pwoblèm, ou pa bezwen al depoze m. Dakò menm paske m gon zanmi k ap tann mwen la. Ou pa wè tout bagay la. Epi ou konn sa k pi fè m mal? Se kwaze m fèk sot kwaze. Yo kwaze avè m. Yo pou ta wè jan Edouard anbrase avèk fi an menn. M santi m gen pwoblèm baz. Ou konnen, misye, l ap toujou fè w cho, l ap toujou fè w santi w mal alèz. E jan m wè a kòmsi m pa konn si fi a manje vin manje tout tou. Kòmsi m pa konn si misye ka gentan ansent pou nèg la. Li ka ansent pou nèg la tou. Paske ou konnen depi moun nan damou. Antoulèka baz pa gen pwoblèm. An pa gen pwoblèm nou konn. Yo, tande m frè. Ya pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Chèf menm. A kèlke moman, yon nèg ka fou pou yon fanm. Yon nèg ka fè kenenpòt bagay pou yon fanm. M pa ta vle pou John ap tiye Edouard non menm. M ta renmen pou misye ta pran konsèy mwen yo menm, pou l pa ta fè sa menm. Antouka, m ap toujou pale ansanm avè l menm, epi pou misye pa ta fè sa menm. Fon ti avanse la. Lide m genyen la menm, m sispèk Junior ban m yon konsèy la ki enpòtan menm. Akoz de konsèy sa Junior ban m la, m fin a tout bagay m t ap chwazi fè la. Sa pase depi m te piti m te di m p ap fè okenn zanmi m mal pou bagay fi. Ou konprann sa m di? E nou menm nou konn sa k gen nan fi. E deja pou youn, nou pase plizyè fi e nou toujou konnen kisa ki enkonvenyan sa gen ladan l. M lave men m byen nèt si atè vye manch la. Se vre m gen pou m vin ap depoze yon kote pou anba matla m fini baz. Konprann pase lè yo ba w papye pou w sikile a bagay sa yo, si w al fè yon dezòd avè l, konprann sa m vle di w se anpwent ou k ap parèt. De tout fason, tout bagay fini m p ap fè jan de bagay sa.